lojik ke l ye? Yo vin la depi w wè la ou pè, ou blanchi la. Kounye a la yo menm y ap vin poste. Men y ap deplase la pandan w ap pale a. Yo genlè konprann sa w di a wi. Yo sipoze ale nèt. Mesye yo. Yo ta sipoze ale nèt ale kote pou yo fè travay yo gen pou yo fè a. Ki kote? Maryani, Mèje, Gresye, e la k cho kounye a la. Menm nan vilaj la la, m pa tande kout bal. Kote y ap pèsekite moun yo lòt bò a, debake la. Si w ta gen yon mesaj pou nèg sa yo, ki sa l t ap ye? Mesaj pou nèg yo, swa ke yo fè travay ke yo gen pou yo fè a, oubyen yo retounen kote yo te soti a. Pa vin pase moun nan tenten. Dayè, Ayisyen se desandan Lafrik. Men m pa kwè pèp afriken ankò ta ka vin pase moun nan tenten pa bò isit ankò. Vin eksplwate lajan moun anba Ameriken. Le plus le premier et le dernier ennemi ke Ayisyen te kapab genyen sou tè a, li rele Ameriken. Se yo menm k ap jwe la pou yo souse ti kòb ke n genyen. Pou yo pran tèritwa.